Sòm 31. Senyè a se tout konfyans mwen. Pou chèf sanba yo, se yon sòm David. Senyè, m ap chèche pwoteksyon anba zèl ou. Pa janm kite m pran wont ankò. Ou se yon Bondye ki pa nan patipri. Tanpri, delivre mwen. Panche zòrèy ou bò kote m, prese vin delivre mwen. Se ou menm ki twou wòch kote m ka jwenn pwoteksyon. Se ou menm ki pou sèvi m ranpa. Se ou menm ki pou delivre m. Se ou ki tout pwoteksyon mwen, tout defans mwen. Tanpri, dirije m, kondwi m. Poutèt non ou pote a. Pa kite m tonbe nan pèlen yo tann pou mwen an. Se ou menm k ap pwoteje m. Mwen remèt lespri mwen nan men ou. W a delivre m, Senyè, paske ou se yon Bondye ki kenbe pawòl ou. Ou rayi moun k ap adore zidòl. Pou mwen menm, tout konfyans mwen se nan ou li ye. M ap kontan, m ap fè fèt, paske ou renmen m. Ou wè jan m ap soufri, ou konnen nan ki pwoblèm mwen ye. Ou pa kite lènmi m yo mete men sou mwen. Ou mete m yon kote pou anyen pa rive m. Gen pitye pou mwen, Senyè, paske mwen anba tray. Figi m fin rale, mwen kagou, kò m ap fin deperi, afòs mwen gen lapenn. Mwen pase tout lavi m ap soufri, se tout tan m ap plenn. Mwen santi m ap febli paske mwen fè twòp move bagay. Tout zo nan kò m ap fè m mal. Tout lènmi m yo ap pase m nan rizib. Vwazen m yo ap pase m nan betiz. Tout moun ki konnen m yo pè m. Lè yo wè m nan lari, yo kouri pou mwen. Tout moun gentan bliye m, tankou si m te mouri deja. Mwen tankou yon vye bagay yo voye jete. Mwen tande jan anpil moun ap pale m mal, kote m pase mwen pè. Yo mete tèt yo ansanm sou do m, y ap fè konplo pou yo touye m. Men, Senyè, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou ki Bondye mwen. Lavi m nan men ou. Delivre m anba lènmi m yo, anba moun k ap pèsekite m yo. Se sèvi m ap sèvi ou. Tanpri, fè m santi ou la avèk mwen. Delivre m, paske ou renmen m. M ap rele ou, Senyè, pa kite m pran wont. Se mechan yo ki pou wont. Se pou yo mouri dikrik. Se pou yo rete san pale. Moun sa yo k ap bay manti, tout moun sa yo k ap fè grandizè yo, k ap fè awogans, k ap pale sou moun k ap mache dwat devan Bondye yo. Ala bon yo bon, bagay ou kenbe an rezèv pou moun ki gen krentif pou ou! Ala bèl yo bèl, bagay ou fè devan tout moun lè w ap pwoteje moun k ap chèche pwoteksyon anba zèl ou! Ou kenbe yo la devan je ou, pou ou ka pwoteje yo anba moun k ap pèsekite yo. Ou kache yo lakay ou pou yo pa fini ak yo anba kout lang. Lwanj pou Senyè a. Ala bèl bagay li fè pou l montre jan l renmen mwen lè m te anba tray, lè yo te sènen m toupatou a! Mwen te pè. Mwen t ap di nan kè m, Genlè ou voye m jete byen lwen ou. Men, ou te tande rèl mwen lè m t ap mande ou sekou. Nou tout k ap sèvi Senyè a, se pou nou renmen l. Wi, Senyè a pwoteje tout moun ki kenbe fèm nan li. Men, se pa ti pini l ap pini moun k ap vante tèt yo. Nou tout ki met espwa nou nan Senyè a, pran kouraj, kenbe fèm, pawòl Bondye.